plis pase 200 zan depi Dominiken yo ap vann vye imaj de Ayiti, men jodi a gen Dominiken sa ki gen 30 an depi l ap viv Ayiti, demanti yo. Mezanmi leve, nou gen zen toujou! E sa k bèl la, misye fè konnen sou lèzond, le jou ou pèp ayisyen ta deside met tèt yo ansanm, Dominiken p ap ka rive nan pwent pye yo. Ah, m pa bezwen konnen kit se vre, kit se manti cheri, videyo a pou like, like. E lè m fin tande sa, sa fè m panse avèk yon pakèt grapè ki fè konnen jis nou mouri nou p ap janm ka rive nan pwent pye Repiblik Dominikèn. Mantò, mantò! Men m ap fè w konn sa jodi a grapè, pou le moman, non, men si nou met tèt ansanm, wi. E san n p ap bliye, nan sitiyasyon sa ki Ayiti retwouve l nan moman an la, te gon epòk Lachin te nan menm sitiyasyon an tou. Donk, yo te oblije ap kite Lachin an mas, ap emigre nan yon pakèt peyi nan mond lan. Donk, se te menm jan an tou, yo pa t vle wè yo, yo t ap ekspilse yo tout kote. Men jounen jodi a, yo met tèt yo ansanm, yo vin premye pwisans ekonomik mondyal. Donk, nou menm Ayisyen, nou kapab. E comme se dit notre devise nationale, l'union fait la force. John bagay la grav. Ou pa bezwen fokis sou fransè a cheri, fokis sou like videyo a, like. Èske w tande? Antouka grapè, e pa de sa nou vin pale la cheri. Vin tande kòman Dominiken an t ap pale. Para mí los mejores choferes son los haitianos, porque imagínate, aquí se maneja malísimo y las calles son estrechas, pero se manejan malo, manejan malísimo. Manejan malo porque lo que pasa es que la mayoría de vehículos que te cruzan la calle son casi todos vehículos públicos. Y tú sabes que el vehículo público, el chofer público en todo el mundo es impertinente y conduce malísimo. Allá tienen taxi o carro de concho. Igual. ¿Tienen carro de concho allá? No, aquí se, mira, no, no. No se utiliza eso. Aquí se utiliza prácticamente dos tipos de vehículos. Es la combi, que son unas buses, las Toyota esas Hiace, que yo creo que la hay allá en República Dominicana también, bastante. Y utilizan una camioneta, pick-up, una camioneta, entonces lo que hacen es que la disfrazan de madera atrás y le ponen su dibujito de 20.000 cosas. Prezantatè a poze misye yon kesyon, li di l konsa, ant Ayisyen avèk Dominiken, kiyès ki pi konn kondi machin? E misye menm te reponn pwofesyonèlman, li di konsa, pou mwen menm, Ayisyen yo pi konn kondi machin ke Dominiken yo. Men, dèfwa Ayisyen yo kondi mal Ayiti paske lari yo twò piti. E majorite machin ki nan lari Ayiti yo, se machin piblik yo ye, donk sa nou rele machin transpò a. E l di misye konsa, ou konnen deja chofè ki kondi machin piblik sa yo, yo vrèman pètinan. Prezantatè a poze misye kesyon, li di l konsa, èske gen machin ki fè transpò ann Ayiti menm jan avèk Repiblik Dominikèn? E misye reponn, li di non, yo pa itilize tip de transpò sa yo ann Ayiti. Ann Ayiti, yo sèlman itilize de tip de machin pou fè transpò. Yas Toyota ou wè ki gen Repiblik Dominikèn nan, Ayisyen yo itilize sa anpil pou yo fè transpò. E yo gen yon lòt ankò ki rele kamyonèt, se yon machin yo pran, yo kouvri l, e yo fè bèl ti desen sou li, epi yo fè transpò avè l. El haitiano, en comparación con el dominicano, es violento, es más pacífico, tiene un temperamento más sosegado, es más agresivo, en comparación con el dominicano. Dime. Sinceramente, yo creo que el dominicano es más agresivo que el haitiano. Sí. Más agresivo, más tolerante. Está entregado con los haitianos, está entregado con los haitianos. Es más trabajador, más trabajador. Sí. No, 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 es que yo vivo con ellos aquí, tengo 30 años viviendo. Sí, es más tolerante, es más tolerante, más educado. Ellos, a veces hay personas que te cruzan que son verdaderamente, uy, que son sales, que te caen mal, que son gente que, bueno, sin educación, pero sí la mayoría son educados. Por más pobres que sean, son educados, no son problemáticos si tú no le buscas problema a ellos. Y tú ves la armonía que se llevan bien, no hay pelea ni con nada. O sea que hay armonía entre haitiano y dominicano aquí en Haití. No como lo hay allá en Santo Domingo, que hay muchos dominicanos que verdaderamente no quieren saber de los haitianos, pero aquí los dominicanos se llevan bien con los haitianos y los haitianos se llevan bien con los dominicanos. Cosa que Prezantatè a di konsa, si nou ta fè yon konparezon ant Ayisyen avèk Dominiken, èske Ayisyen yo vyolan, yo agresif, yo pasifik plis ke Dominiken yo? Selon ou menm, fè yon ti konparezon ant Ayisyen avèk Dominiken yo pou mwen. E misye reponn, li di, sensèman, Dominiken yo plis agresif ke Ayisyen yo. E prezantatè a reponn, li di, se vre. E l di konsa, Ayisyen yo plis toleran, yo plis renmen travay ke Dominiken yo tout kote. E granmoun nan reponn, li di konsa, a, gen lè w vann tèt ou avèk Ayisyen yo, wi, jan w ap pale a la. E misye reponn, li di, non, mwen menm m gen 30 an m ap viv avè yo la, m wè tout bagay nèt. Se jan w wè m di w la, Ayisyen yo plis toleran e yo plis edike ke Dominiken yo. Rèd, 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 mèt la. E misye di konsa, dèfwa w ka jwenn kèk grenn Ayisyen ki fè ti frekan ansanm avèk ou, paske e pa tout k ap fin alèz ansanm avèk ou. Men apre sa, majorite Ayisyen yo tout edike byen. Malgre povrete ki gen lakay yo, ti bout edikasyon yo genyen sa pa pil pa pakèt ke Dominiken yo. E pwoblèm pou yon Ayisyen ba ou, se sèl si w chache pwoblèm nan men l. E pou l ale pi lwen, li di misye konsa, isit la la ann Ayiti, Ayisyen avèk Dominiken yo viv byen ann amoni. Se pa menm jan avèk Repiblik Dominikèn ou wè Dominiken yo pa vle wè Ayisyen yo non. Bwa kale! Pa tande! Bwa kale! Antouka, ti grabèy k ap di Dominiken pi edike ke Ayisyen yo, kilè n ap kite sanwont? Woy! Après toutes ces vérités, ce monsieur ne va pas pouvoir retourner dans son pays, ils vont le tuer. Bèl bagay, m ta toujou di m fransè sa pa bon. Non, jamais. Ebyen ok cheri, l mèt pa bon, men w pa prale la si w pa like videyo a. Like li, like li.